konprann ou. Jodi a m p ap manje. M pa konprann wi. M p ap manje. Jodi a fè m konbyen jou m pa manje? E pa fò m pale. Malkonprann p ap travay, chak jou se leve bwè kleren, kouche dòmi, sa lakoz la madanm li toujou nan eskonbrit. Zag li menm, li pa gon goud nan po dèyè l, yo voye yon mò kandida sou li, li panse l serye pase tout moun ki gen nan peyi a. Ann swiv. Malkonprann, ban m pale ansanm avè w. Ou gen pou devwa di madanm nan. Ou te fè yon travay pou mwen, mwen peye w. Ou pran ti kòb la ou jwe bòlèt avè l. A lide pou te ka fè plis. Men devèn pou ou, ou pèdi, w oblije di madanm nan sa. Mwen m pa ka ba w tèt pawòl Malkonprann, pa fè sa. Majistra! M se sitwayen Malkonprann. Majis, ban m di w. Se konnen w pa konn madanm sa. Se e pouvwa w la w pa vle m jwi wi lè w majistra. Madanm sa se yon chimèz li ye wi. Kote w wè li fin mete m deyò sa m pa ka antre san m pa bay kòb la non. Daprè Malkonprann se yon timoun k ap jwe nan volim grangou a nan peyi a. Yon timoun k ap jwe nan volim grangou a. Sa nan pral koute m la, m di Malkonprann grangou la vin pase m nan tenten. M pral fè w konnen ki timoun k ap jwe a. Tann mwen. Enben sa w fè Sofia, sa k genyen? M pa konnen. Leve gason e al ban m manje. Narilien li menm se yon pechè k ap bwase zaviwon, koule anba lanmè, jenn gason nan zòn nan p ap travay, depi yo mande l 25 goud, se voye anlè, bliye atrap. Sèl moman m ap pase, o, Narilien m pale w. M avanse, o, fè l kado 25 goud. Se kòmsi se mwen ki te mete dan nan bouch misye pou li manje menm. Yow, sa w konnen nèg? M voye misye anlè m pa atrap li menm. Guy Wewe, Frandlò, John, Big NG, 4 nèg sa yo fini lekòl, yo pa chache anyen pou yo fè. Chak jou, se chita sou yon tab domino, yon boutèy kleren, pale de pwoblèm peyi a. Mesye, nou pa tande sa k ap pase nan peyi a, mesye. Monchè, tande sa wi menn. Kisa li la konpè? Ah, monchè, pou w pa fè radyo, bon, gen telefòn w ap mande kisa li. Dega ak Samyèl, yo wè pwoblèm manman yo, yo wè mizè manman yo, men malerezman, yo poko ka fè anyen pou li. Kote w pral la, man? La bòt manman prive m pran de ti grenn pwason nan men Zephirin wi. Kòman de ti grenn pwason manman? De ti grenn pwason pa de nan men moun manman. Oh, sa fè chirut manman. Kisa, sa yon pwoblèm de ti grenn pwason yon pwoblèm? Nou pa konn bout papa nou pap depanse, son bout fè li ye, li pap ban yon goud pou nou manje. Si m ba l de ti grenn pwason, se pa ban nou. M pa renmen sa, m pa renmen lè w bay de ti grenn pwason nan men moun yo non manman. Afè al chèche pwason ba, son bagay m pa apresye menm non. Kesyon papa m li pa vle baw kòb la menn. Kòmsi lè. Oh, ti mesye kòman nèg ye? Ah, monchè, oh. Kòman sa? Tout sa m ap koufre men. Chak mwen vin la se annik ti mesye kòm nou la fouye mwen pran gwòg mwen jamè achte yon gwòg. Konpè m kanari pa. M gen ide a. M gen. Kender menm, si w bliye non l, rele l moralis. Li toujou sou bay konsèy, se li k gen plis lespri pase tout moun. Menm jan moun nan mande w pa ba li l la, on lòt li mande on lòt lòt pa ba li. Se konsa w wè lè w gade wè peyi a plen ganstè, peyi a plen chimè konsa wi menn. Paske imedyatman moun nan mande w on bagay mèt la, ou voye l anlè w pa atrap li menn. Koulye a li menm, li gon kè tou menn. L ap santi l nan on fason mèt la. Li pral wè pa gen lechwa, se zam pou l oblije kenbe. Eskize wi. Talè a, avan ou kòmanse ou t ap pale de Ansouj pa gen wout, li pa gen dlo. Wi, pi gwo pwoblèm Ansouj. Wi, nou eseye konprann sa e se reyalite a n ap viv. Men, èske se sa ki modpas nou? Nou menm kandida yo. Èske se Ansouj pa gen dlo, Ansouj pa gen wout, apre sa nou blablabla epi n ale? Èske se sa ki modpas nou? Yon sèl randevou a madi 7 fevriye 2023 sou chanèl YouTube Atis Mal Konprann nan, nou pral gade Mizè m pou kò m. Pase abòne pou w pa pèdi yon ti kal nan videyo sa.